tout abòne mwen yo, e salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, men ki pral fè sa kounye a. Pandan m ap pale a la, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Mwen ba ou yon ti tan pou w kapab fè sa. Mèsi a ou menm ki deja fè sa e m garanti w ke ou pap regrèt paske chanèl sa li sere yon pakèt sipriz pou nou. Men avan ke mwen kòmanse prezante w oubyen avan ke mwen kòmanse pale w plis de chanèl la, mwen ta renmen ke nou konnen kiyès mwen ye, ki kote m ap viv, Kisa m fè nan lavi? Mwen ta renmen ke nou konnen plis detay de mwen. M ap envite yon moun pou monte sou chanèl la, ki pral itilize vwa nou pou l poze m de kesyon ke li panse ke nou t ap renmen konnen. Men, si gen yon kesyon ke nou anvi konnen li pa poze l, e ke nou ka lage l nan kòmantè la, mwen menm m ap reponn nou nan pwochen videyo ke m ap fè pou nou an. Alò, non moun nan se Najedi, Najedi. Hello, kòman nou ye? Jan Nini sot di l, e ke m pral prete vwa nou chak ki la, ki pral gade videyo a, oubyen ki ap gade videyo a, pou m poze Mini kèlke kesyon ke m sipoze nou ta renmen konnen, jis pou n kapab gen yon ide de kiyès Mini ye, anfèt kiyès Mini ye pou n ka familyarize nou avè l un peu plus. Ok Mini. Wi Nay. Se wè mwen rele, bon non w? Non pa m se Mili Mia Jeudi. Ok. Ki relijyon w? M se pantkotis. Pantkotis. Ok. Men, poukisa ou kreye chanèl la? Anfèt, m kreye chanèl la, se paske mwen anvi gen yon lòt famiy, mwen anvi gen yon lòt gwoup de pèsòn pou m pataje jwa m, pou m pataje tristès mwen, pou mwen pale lè m anvi pale. Etc. M anvi gen yon lòt famiy. Ok. Men chak ki lè ou panse w ap poste videyo sou chanèl la pou fanatik yo? Anfèt pou le moman m poko ka di chak ki lè m ap poste videyo but nan pou mwen, mwen anvi poste videyo chak semèn. Men sa ka rive ke gen kèk ti pwoblèm, sa pran yon ti tan. E lè sa tou m ap pale avèk moun yo, paske m ap pale avèk tout abòne m yo pou m esplike yo rezon an ki fè m pa gentan poste. Konsa tou, mwen kapab poste videyo pi souvan. Ok. Men, ok. Men lè w te fin reflechi ke ou di ou pral kreye chanèl la, men gen, m santi ke gen yon bagay ki te plis motive w pou kreye chanèl la pi rapid. Motivasyon sa, se te kisa? Anfèt, lè ke mwen te panse a ouvè chanèl la, te gen anpil bagay ki te ap pase nan lespri m. Ap pase nan lespri m. But, te gen bagay ki te ap eseye kenbe m pou m pa ouvri l. Pa egzanp, pi gwo bagay la se te timidite. Paske mwen ti jan timid. Ou timid? Mwen ti jan timid, m te di kijan m, m te di waw. M pa konnen, m te jis pè ouvè l, m ap mande kijan moun yo pral gade m, èske kòmsi m ap ka simonte sa. But, youn nan bagay ki te motive m, m toujou ap gade videyo lòt moun fè sou chanèl la, m toujou ap swiv lòt moun tankou Eliante, tankou Kira, tankou Rose, m wè kijan yo alèz dèyè kamera, m wè kijan yo alèz avèk moun yo, kòmsi yo pa gen anyen ki kenbe yo, kòmsi yo mete yo relax. M di, waw, poukisa m pa ka fè l tou? M panse ke si m travay mwen plis, m panse ke m ka fè l e m ka alèz menm jan avèk gwoup de moun sa yo ke m sot site a. Ok Mili. Men, ou konnen fanatik ou yo oubyen team ou an, jan nou ka rele l la, ou konnen moun sa yo pa annafè a moun timid, paske ou gen dwa wè nan yon kòmantè, yo gen dwa di w, Mili m ta renmen w fè tèl bagay pou nou, Mili m ta renmen w danse pou nou, chante pou nou, Mili m ta renmen w fè tèl bagay pou nou. Men èske la, kounye a, ou pral. an mezi pou chase timidite sa pou di, ah, m pral fè fanatik mwen yo plezi? Bon, m panse ke desizyon pou ouvè chanèl la sèlman, se kòmanse m kòmanse venk timidite sa k nan mwen. Alò, tout sa abòne m yo mande m ki pa negatif, m panse ke m ap fè tout mwayen posib pou mwen fè l pou yo, pou m kapab fè yo plezi. Ok. Ok. M pa poze w yon kesyon ke m konnen tout fanatik yo pral ta renmen mande w. Ou gen pitit? Non, m poko gen pitit. Ou gen mennaj? Oh, kesyon sa, oh, kesyon sa fè m cho. Kòman? Kesyon sa fè m cho. Non, men fò w konnen, si m pa t poze w li, se si yo t ap poze w li nan yon kòmantè. Donk, ou t ap reponn li kanmenm. Ou ka kite fanatik yo poze w, fanatik yo, yo pa, kòman m ka di sa, pa gen anyen k di w yo bezwen konnen tout bagay sa yo. Men kòm ou mande m sa, M panse ke ann kite team nan grandi toujou, ann kite team Mili an grandi toujou. Èske se pa vre fanatik yo? Èske nou pa t ap renmen konn repons sa a? N ap kite team Mili an grandi toujou, apre sa n ap konn tout bagay, tout bagay ke nou vle konnen. Ok, ok, m dakò, m dakò, ok. Men ok, men ki pwojè w genyen pou chanèl la? Anfèt, m gen anpil pwojè. M gen anpil pwojè pou chanèl la. Mwen genyen feyton k ap ekri, ki poko kòmanse choute, m pa vle, m di ekri, sa di ki li poko prè. Paske m konnen depi m di feyton, tout moun pral di, kot feyton an, kot feyton an, nou pa ka tann ankò. Wi, paske menm mwen, m renmen gade ti feyton m sou YouTube mwen menm. Wi, paske sa ede anpil moun a retire strès pafwa. Nou gen feyton k ap ekri, epi m gen lòt tip de videyo, tankou challenge, tankou prank, tankou vlog, et autres. Ok. Men, ok, èske ou, kòmsi, ou gen nan tèt ou pou prezante, anfèt, aprè, kòm ou di nou ke ou gen feyton k ap ekri, aprè feyton an, èske ou pa gen nan tèt ou pou prezante nou kèk lòt zanmi oubyen fanmi, oubyen m pa konnen sou chanèl la? Paske m si ke fanatik yo ta renmen fè konesans avèk swa best friend ou oubyen swa kèlke nan fanmi ou, m pa konnen. Bon, anfèt, si yo ta renmen konnen, jan ke m sot di w talè a, tout sa yo ta renmen konnen ki pa negatif, tout sa yo ta renmen m fè ki pa negatif, m ap fè l jis pou m fè yo plezi. M pa gen pwoblèm si yo ta renmen konn best friend mwen, si yo ta renmen konn fanmi mwen, tankou manman m, papa m, m kapab fè yon vlog pou yo lè m pral wè moun sa yo, pou m prezante yo l, and so on. Ou konprann? Ok. Men ok. Fanatik yo, èske m gen kesyon m rate? Paske ban m wè. Bon ok, m kite yon ti plas pou nou, pou si mwen pa poze, anfèt, se si ke m pa poze tout kesyon yo. M kite plas lan pou nou, e ke kesyon n ta renmen, rès kesyon n ta renmen poze yo, sa n ta renmen konnen plis yo, n ap jis ekri yo nan kòmantè, e m si ke Mili ap ban nou repons lan nan pwochen videyo ke l ap fè pou nou an. Ok Nay, mèsi paske w te itilize vwa fan yo, vwa abòne m yo, vwa tout lòt moun ki pral abòne yo pou te poze m kesyon. Mwen espere ke aprè yon semèn, n ap genyen yon lòt videyo kote ke m ap prezante nou tout moun ki pral nan tout aktè, tout aktè yo, paske se yon pwodiksyon. M ap prezante nou tout aktè ki pral nan feyton an, e pou nou kapab fè konesans avè yo. M pa kwè m gen plis lòt bagay m ap di nou, paske tout lòt bagay m ap di yo, m kite yo pou yon lòt videyo. Sa se te yon videyo entwodiksyon. E de prezantasyon. E de prezantasyon, jan nou di a. Mwen swete ke nou gade videyo a, like li, pataje l, kite yon kòmantè. N ap di l ankò, like videyo a, pataje l, kite yon kòmantè, paske fòk chanèl la, fòk chanèl la grandi, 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 fòk chanèl la. Jan ke m di l, m te kontan ansanm avè nou, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Hey, hey.